Yeah. Bonjou avèk tout fanatik mwen yo, tout fanmi m yo, kesenswa kote w ye maten an nan mond lan. Maten an, nou pral montre w, ou menm ki gen 5, 7, 8 an, 10 an, depi w marye, ou menm ki gen mennaj nou, nou jwenn anpil e pale anpil pou fwaye yo. Dèfwa, moun ki kouche nan menm kabann avèk madanm yo, lè moun yo fè move van ki santi, sa konn pèmèt fwaye moun yo menm arive kraze. E maten an, mwen pral vini avèk yon remèd ki trè senp. E m ap mande tout moun k ap gen chans pou gade videyo a, mwen salye nou dans le nom de Jésus. E sa m ap montre nou yo, m vle nou aprann yo. Yo ap bon pou nou. Gen de fwa nou kapab pran yon ti bagay ki ne rien. M ap kite nou monte pou anvan m kòmanse pale. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman tout jou yo pase? Si nou te kote m nan, m t ap ba nou sa wi. M t ap oblije ba nou l, but nou pa kote m nan. Aprè m fin fè remèd mwen, m a pral manje l, m ap manje yon bò ladan l, kite yon bò pou madanm mwen. Kòman nou ye? Fè live la monte. Maten an ban m yon ti sipriz non men. Fè live la monte pou nou rapid. Nou gen yon pwoblèm nan fwaye a k ap bay anpil pwoblèm. Se lè moun nan gen madanm ni, li gen mennaj li, oubyen l ka nan yon lasosyete, oubyen l ka nan yon bòs. Moun nan fè yon sèl van santi, epoutan tout moun kouri. Kounye a yo pral konn se yon bèt ki mouri, epoutan se pa yon bèt ki mouri, se yon moun ki fè yon van. So, maten an m pral montre nou, lè nou wè nou fè yon van santi, pa di anyen, menm si madanm ou te la, kouri al nan twalèt la, m ap montre w yon senp medikaman pou fè, pou w koupe sa sèk. E si w fè sa chak 15 jou, nou konnen gen moun ki gen pwoblèm move entesten. Lè yo manje yon bagay, gen kèk bagay yo manje, vant yo pa kontan. Se sa k fè yo fè move van an, van santi a. Sa vle di, pete santi. Kot sa nou pa ka di la? Monte live la pou nou rapid, silvouplè. Mwen salye tout top fan yo. Mwen salye Adner Jean, zanmi pa m depi an Ayiti. Mwen te kontan wè w. Mwen salye Nadège, mon ami. Mwen salye Roseline. Tout moun monte avèk tout chè w. Li lè, fòk nou pa fè m pale. Si w pa chè l, kòman yon lòt moun ap fè konnen l? Moun nan p ap janm konnen l si w pa chè l. Epi m ta renmen dèfwa nou fè live mwen rive 100 moun nan mwens ke 5 minit. Sa fè m plezi anpil lè m wè sa yo. Sa fè m konnen fanmi m yo, nou se fanmi m vre, nou avè m. Nou pa wè, malgre m konnen m fatige, m al travay, but m oblije leve bonè pou m vin ofri nou. Mwen salye Kendou, kesenswa kote w ye, m salye w d'une façon spéciale, mwen salye Jid, Jil, mwen salye Ridor, d'une façon spéciale, mèsi paske w la. Maten an m pral montre w kòman lè ou menm ki fè van santi e s on bagay ou manje ki fè sa fèt. S on sensè, se kòm yon reyaksyon kò w fè pou montre w manje ou manje a, li pa bon andedan w. So, fè live la rive 100 moun nan mwens ke 5 minit pou mwen, sa fè m plezi. Paske mwen menm m p ap gen chans pou m pataje l, se nan telefòn mwen. Mwen salye la belle Nadi. Afè pa m toutan. Men ni ou pa wè li? Li monte avèk tout chè l. Mwen salye nyès mwen Daphné Cheremon ki an Giyàn fransè. Mwen renmen w anpil. Ou toujou la nan tout sa m ap fè. Mwen renmen w anpil. Yeah, mwen salye Samuel Exume. Kesenswa kote w ye a, mwen salye w dans le nom de Jésus. M ap vin chèche mango. E kote w t ap ka voye gwo bagay sa? Li minèt wi, maten an m pral manje l la, m gen m pral fè. Fè live la rive 100 moun. E anvan m kòmanse remèd la, m pral fè remèd mwen dabò. Paske maten an m pral fè yon ti te. M ap fè yon te moringa avèk kanèl pou m bwè anvan m kòmanse montre nou remèd la, paske se yon remèd ki senp li ye. M p ap pran 2 minit pou m montre nou, fè live la monte rapid pou mwen. M ap pral mete te m bouyi. Pral limen dife mwen, mete te m bouyi. Men ni, men sa tout moun Ayiti bezwen an. Tout moun bezwen yon ti recho konsa. Ou wè li? Tout moun Ayiti bezwen yon ti recho konsa. Ou mete l deyò nan lakou w. Ou annik pran bagay ou, ou annik kach. Ou wè li, ou wè brikè m, ap sa m pral limen, e pa alimèt non, gade bagay nòmal. Ou wè? Ou annik vin la nan dife, ou wè sa w fè? Ou annik fè sa. Ou wè li? Yon bagay ki simple. Ou wè? Gade. Ou pa lan kòve, ou pa lan pase mizè. Se sa vi etranje a gen ladan l. Monte live la pou nou rapid. Monte l pou nou rapid, m ap fè te mwen anvan m manje mango. E granmoun te toujou di anvan w manje bagay sa yo, ou fè te w. Dabò, ou pa manje mango le maten san ou pa bwè te fèy. Wè sa? Mete dlo mwen. Bon, m pa konn si madanm mwen ap bwè, m met dlo mwen, m mete dlo mwen kanmenm. M ap fè remèd fèy. Monte live la pou nou. Rapid. Wè li, m ap pran ti kanèl. Kanèl la bon pou anpil. Li bon pou san. Ap just pran de grenn. Ay bay mwen m pral bwè, m te lave men m deja, nou pa bezwen. Gade, mete de bwa kanèl. Fè live la monte pou nou maten an. Nou pral pale w, ou menm ki renmen fè van santi sou madanm ou, sou mennaj ou, nan bòs, nan lasosyete, nan avyon. Ou fè tout moun yo pa ka respire. Depi w sispèk sa, kòman pou w kanpe l? Monte live la pou nou. Nou wè li, moringa mwen men la. M ap kite dlo m bouyi. Moringa m poko ap mete l non, paske se yon fèy ki sansib li ye. M ap mete l a la fen. Fò m mete yon bon ti bagay, paske madanm mwen lè l vin la, ou gen dwa wè l vle tou. Fò m ba li l. Yeah, ou menm ki bezwen yon boutèy, yon boutèy. Toutalè m pral gen yon boutèy pa m. E pa boutèy sa yo m ap genyen non. Ou bezwen yon boutèy pou gason, pou fè w gason. Li bon pou ou. Paske gon laj ou rive, kò a pap ka pèfòme menm jan ankò. Ou bezwen yon ti èd, gen kèk bagay nan kò w ki bezwen clean. Pa egzanp, ou gen dan sa yo. M gen 53 zan, depi w leve timoun, ok, ok, m pa ka di sou 53 zan, paske an reyalite yon moun koumanse pouse dan a 3 a 5 mwa. Ok, lè w gen a 3 a 5 mwa ou pouse dan, lè w rive nan 7, 8 an ou chanje dan. W ap manje sou dan sa yo pou tout lavi w. Ou te panse si w pa janm al nan dantis pou w te clean yo, kòman w te panse y ap bon? Yo pa, yo ka, yo gen pwoblèm. Ou gen de vye pye w yo, ou gen 53 zan w ap mache sou yo. Vye jenou w yo koumanse fèt, y ap fè w mal. Men, m pral montre w egzèsis kòman pou w fè lè w kò rive, kòmanse rive nan laj. Pa bliye, nou travay nan lopital, e nou aprann nou travay avèk moun ki fè terapi yo, yo montre w kòman, lè w kòmanse nan laj, ki egzèsis pou w fè pou w ka rete nan shape, menm si w gen 100 tan, 80 tan, pou w toujou ka mache sou sa yo, pou w ka mache sou vye zo a yo. Gade depi lè l ye yon live poko ka rive 100 moun toujou. Nou pa vle fè matiz vre, man. Wè li? Bay mwen ap bouyi. M ap kontwole remèd mwen. Li te sipoze gentan 100 moun deja. 100 moun. Pataje live la pou la gloire de Dieu. Fè sa. Sa k fè m renmen di la gloire de Dieu, e paske tout sa m genyen, tout sa m posede, se Bondye k ban mwen l. Pa gen lòt moun ki ban mwen l. Si se pa t Bondye, m pa ta ka viv Florida pou m ta gen yon mango fransik lakay mwen. Ou konprann? E m tèlman renmen mango fransik yo, gen de fwa m konn chita m ap manje yon grenn lèzaprèmidi, e dlo konn sot nan je m. Rezon. Lè m t ap viv bò lakay mwen, men mango mwen menm m te gen. M te gen mango wòz. M te gen mango miskèt. Te gen bonbon, wi, bonbon a e moun eklere ki te genyen l lakay yo. Nou gen ti labich nou. Ti labich la, nou gen ti labich. Nou gen ti wòz. Nou gen ti falfann. Men, afè mango blan, mango fransik, bagay sa yo pa t konn donnen ka malere. Se moun de klas. Ou konn ki kote mango fransik soti? Ki kote ki envante l? Li envante depi Kolonbi. Se Kolonbi ki te fè mango sa an premye. Epi apre sa, li distribiye l nan tout lòt peyi. But se Ayiti ki gen l plis apre Kolonbi. Wan, se yon mango espesyal li ye. M salye Adner, Adner Jean, mon ami depi an Ayiti. Mèsi paske w pataje live la. Live la p ap rete nan nivo sa a menm. Kounya la wè li, pandan kanèl mwen ap bouyi, men ni men fèy morenga m. M pran l m mete l ladan l. Bagay serye nèt. Paske moringa a li menm, se yon fèy ki tèlman li gen anpil vitamin ladan l, lè w ap fè l, ou pa pou mete yon pil. M ap tou pwofite voye yon enfòmasyon bay lelit lo private sektè k ann Ayiti yo. Gen de fwa, nou pran tout blame yo, nou mete yo sou gouvèneman. Nan yon peyi, prezidan, senatè, depite, pa tout. Pase moun sa yo, yo menm, nou deja konnen lè yo vin sou pouvwa a, se kòb yo yo vin fè. Men moun ki private sektè yo k rich ki gen tout kòb nan men yo, moun sa yo se yo menm ki prezidan peyi a. Si moun sa yo pa vini avèk de pwojè pou yo fè jaden, pou yo fè wout, pou yo mete elektrisite, pou yo met dlo nan tout peyi, ankenn bagay p ap ka mache. Kounye a la nou mete tout blame nan an nou mete l sou private sektè yo, moun ki rich yo nan peyi Dayiti, se yo k fè peyi Dayiti pa vle chanje. Èske w konprann? Kòman w ka ka konprann? Ou ka, bon, ou pa wè moun ki private sektè yo fè sa yo vle. Èske w janm tande yo kidnape yonn? Èske w janm tande yonn gen yon pwoblèm? Nou chita la, n ap plede pale de ti tonton an, ti tonton bannann nan. Nou, ti tonton an e bon, e lavi l l ap chache. Ti tonton an pa menm ka pale menm. Monte live la pou nou, silvouplè. Wè li? M ap kite bagay mwen bouyi. M ap kite te m bouyi. Moringa mwen ap fè te m byen bouyi. Kot sa yo pa ka fè la? Pou tout pèp ayisyen gen yon ti recho a gaz. Sa pa t ap koute moun yo anpil lajan non. Lide m di m si yo ta depanse 10 milyon dola ameriken, yo te ka achte yon.